mayoría mira hacia el futuro con más preguntas que respuestas. Por eso quiero que estén seguros de una cosa: no les vamos a dejar solos. Vamos a superar estos tiempos difíciles y lo vamos a hacer juntos, como lo que somos, una gran familia. Y como en todas las familias, lo primero es garantizar la salud de todos. Por eso hemos puesto en marcha las medidas excepcionales que ya conocen para mantener a la población en sus hogares, pero también muchas otras para garantizar la debida atención a los enfermos. En este momento contamos con centros de salud públicos, con camas disponibles en áreas de aislamiento, habilitadas para dar respuesta a los pacientes confirmados. Estamos Sot tande yon bagay la an espanyòl la. Sa fè je m vin pi wouj, so m santi m pa kapab ankò. Wi, m pa kapab ankò. Paske anpil nan nou se travay nou vin travay Sendomeng. Anpil nan nou gen sa k vin lekòl tou, gen sa k vin travay. Yo te ba nou 14 jou anndan kay nou. Tout kòb nou te genyen, nou depanse achte bagay. Se lè l fini apre 14 jou a, nou konnen nou t ap tounen al travay pou nou te ka fè mwayen. So, se ta vin di yon lòt bagay ankò. Pou nou ta gen kòb, kounye a yo vin bay li jiska 31 me. Oh my God! Kisa prezidan fè pou nou? Prezidan Jovenel, di yon mo pou pèp ayisyen ou genyen ki Sendomeng yo. Di yon mo pou nou. Voye yon bis vin pran nou. Fè 3 jou ap ranmase ayisyen, mennen Ayiti al nan peyi yo. Di yon mo pou nou. Waw, sa difisil pou nou anpil nan Sendomeng. Prezidan Sendomeng nan pale, li pa pale pou ayisyen, li pale pou pitit tè a. Li ka pase ba yo ti manje chak semèn. Men se nou menm ayisyen yo, kisa l ap fè nou menm? Kisa ou vle pou nou fè nan peyi a? Di yon mo pou nou prezidan. Mon prezidan di yon mo pou nou. Wi, m kontan bèl travay w ap fè Ayiti a. Men, di yon mo pou nou, pou nou mèt Sendomeng yo. Voye yon bis vin dèyè tout Ayisyen pou retounen nan peyi yo. Kesyon sa a, e pa maladi nou pral pot Ayiti. Anpil nan nou pa malad. Nou pa gen kowonaviris. Voye dèyè nou.